w batay. Paske yo pa gen viktwa san ke w pa batay. Yo toujou di konsa pa gen lapè san lagè. So, lè gè yo vini sou ou tou, se pa kriye, se pa bese lè bra. Paske, piske w konnen se ou k pou domine. Paske, imajine w yon wa nan yon wayòm. Si yo vin atake wayòm nan, èske l ap bese lè bra? L ap batay. E a paske li wa pou l pa al nan batay. Li ka gen sòlda vre. Menm Etazini, yo di w ke prezidan an se Commander in Chief of the United States. Kisa sa vle di? Li se sòlda an chèf Lèzetazini. Sa vle di ke se li menm k ap kòmande lame a. Kèlkeswa kote lame a ye, li ka pa ale an pèsòn ap batay, men se li. So li chita avèk des experts k ap di ok, men sesi, men sela, aprè, men desizyon iltim nan, se li k pou fè l. So se menm jan, sa vle di ke li nan batay. Jis paske ou se Lèzetazini, ou se yon gran pwisans, pa vle di ke ou p ap gen ènmi, ou p ap batay. So se menm jan tou, jis paske Bondye kreye w pou domine, pa vle di ke pa gen de ènmi ki kanpe pou yo pran dominasyon nan men w. Men ou menm ou gen devwa pou batay. Pou pale, pou pran otorite w. Fò di maladi, Bondye kreye m pou m viv an abondans. So sante se abondans mwen. So mete w deyò nan vi m. Echèk la, pou pale avè l, mwen kreye nan imaj Bondye, Dieu de l'intelligence. So, m pa ka ap viv tankou yon egare, tankou yon bègwè. Fò m gen entèlijans pou m viv yon vi dabondans. So, egareman, mete w deyò nan lavi m. So, chak sa k vin nan vi w, ou detèmine ke se li k ap domine w, se pa ou k ap domine w, ou pran pozisyon, ou kanpe, ou di non, ou p ap domine m, se mwen k pou domine w. E w ap deklare a dèfwa, tristès la la, dlo nan zye ap soti. Sa pa vle di e fèb ou fèb. Ou batay, yo di moun ki kouraje, se pa moun ki pa gen pè nan yo. Men se moun ki batay malgre lapè. Ou panse David te kanpe devan Golyat, ou ta wè gwosè nonm sa, li pa ta gen yon pè nan li? Men li konnen ke li gen yon Dye nan li ki Dye de dominatè. Li di ke m p ap mache sou ou avèk epe, avèk javlo, men m ap mache sou ou o non de Letènèl dèzame. Se menm jan tou pou di maladi a, m p ap mache sou ou avèk fòs mwen, avèk kouraj mwen, avèk konprime mwen.